doktè, ou t ap touye m? Katalia! Dòk? Èske m te di w Katalia malad? Sa w pèdi la? O o, sa fi m ap gen la? Kòman sa m genyen an? Bon pa malad doktè a vin la? Ou pa konnen depi l vin la e mwen l vin konsilte? Ki maladi doktè a di w genyen? Li di m pa fè okenn maladi. O! Doktè a gèlè pa konn anyen ankò. Li pa konsilte w byen? Wi, li konsilte m, li menm retire sèvyèt sou mwen. Sa vle di l al konsilte w toutouni? Wi. Kounya la doktè a ou wè? Non, m pa wè. M pa gen menm je ansanm avè w. Ou pa gen menm je ansanm avè m? Bon men anndan je w gen ti bagay nwa w ap di w pa gen menm je avè m. Se pa nan sans sa m di m pa gen menm je avè w la. Sa vle di m gon je pwofesyonèl. Menm lè m ta retire sèvyèt sou li pou m konsilte l, m ta wè ti pwent tete l, ti lonbrik li. M pa wè vre. Oh! Gade kòman doktè a pwofesyonèl! Ban m ba w yon ti kòb pou w ka fè m gen menm je ansanm avè w. Men 500 dola dòk. Dòk la, m ta renmen devni menm jan avè w wi. Kisa pou m fè dòk? Men sa w ap fè. W ap desann lakay la, w ap antre anndan lakay la, w ap pran yon liv, w ap pran l pou m kòmanse ba w enpe kou. Pou m ka vin devni doktè tou? Wi. Enben, ban m kouri al dèyè l dòk. Mwen men timoun nan, m ap mande l wi. Mawozo ale doktè, ann ale, ann al ba m yon katriyèm kou.